Ou menm jèn gason, paske nou pale w byen, e afè pantalon sa yo, chanje yo, nou toujou jwenn anpil moun nan travay nou, paske Labib di w depi w ap sèvi Bondye ou dwe sanble. Ou rive legliz la w ap sanble. Paske ou nan lari fò w sanble. E pa sèlman de tout kote nan kè w, e pa sèlman se pawòl ou ki fa fè w sanble, men deyò w tou, anndan w, tout sistèm ou, tout konpòtasyon w, ou dwe sanble. E ann kite pantalon pye fen sa yo, ann pa mete yo. Men ou menm granmoun fi tou. Bon, eskize nou si w ta wè nou pale konsa paske se sijè nou, se konsa nou renmen pale byen e sa kapab ede w grandi tou. Sa kapab ede w grandi, chanje konplètaman paske nou jwenn anpil moun. Lè ou rive nan peyi etranje e ou se granmoun, toujou chanje sistèm ou. Ou se granmoun. M pa ankò di m p ap tounen demwazèl ankò. Si m granmoun, m rive nan yon laj, m pa ka demwazèl ankò. E demwazèl ap toujou rete demwazèl. Granmoun toujou rete granmoun. Paske lè w nan laj la, imajine m nan yon laj de 40 an. Bon, m nan laj, se wòl granmoun mwen m ap pran. Gen de abiman m p ap mete l paske m p ap met abiman yon jèn fi. Paske nou dwe konnen se granmoun nou ye. M pa ka nan mete ou menm se granmoun gason, imajine. M pa ka nan, m p ap tounen jèn gason ankò. Kenbe wòl granmoun nou. Ou nan pantalon pye fen, bon ou te fin pase jèn, bon ou bezwen tounen jèn ankò. Si w t ap ret jèn, ou t ap toujou rete jèn. Men se pa, se sijè a sa, ou pa konprann. Ou t ap toujou rete jèn. Men w bezwen jèn gason ankò, bon kòman w pral fè sèvi Bondye a? Non, kenbe wòl ou. Ou pa bezwen nan fè moun wè. M te bon gason, m te bèl fanm, non. Ou bèl fanm, w ap toujou rete bèl fanm. Se pa makiye ki pral fè w pi bèl la, non. Makiye ba w yon lòt koulè, ou pentire kò w a yon pakèt. Bon, m pa ka ap di w ki non bagay sa yo ye non, si m ta ap di w ki non, nou pral fò nou gen anpil tan pou nou esplike w. Men nou gen pou n tounen sou sijè sa yo avè w wi. Men nan moman an, nou p ap ka di w sijè a. Se sa, nou pa ka nan pentire kò ankò, ou konprann? E afè pentire a, kanmenm, sijè a nou pral kanpe, men nou gen pou n fè kou sijè sa avè w. E sa k fè nou di w kenbe wòl kretyen w, ou menm ki te granmoun, ou menm ki te jèn fi, ou se jèn gason, ou se granmoun fi, ou se granmoun gason, fè wòl nou. Donk, kenbe wòl nou nan legliz, nan levanjil. E abiman nou nan Detewonòm 22 vèsè 5, e gentan di nou sa, e si m pa bay, paske n ap wè, si nou ta li la, n a wè ki kòman nou dwe fè abiman nou pou nou kapab parèt e nan sosyete a. Ou pa konprann? Ebyen maten an nou remèsye w pou ou menm ki t ap koute nou, ou menm ki t ap tande nou, e nou remèsye w. E nou gen pou n tounen sou menm sijè a avè w, e a chak fwa lè nou tounen pou nou kapab pote ansèyman sa yo sou sijè de makiye, pentire kò, pentire bouch, e n ap pale w afè bouch sa. Ki kote menm, paske.